2 jou depi m vini. Se pou Gaël mwen vin la, se Gaël k antre m. Chak jou m ap mande pou Gaël, mari m nan, mari l la di m li pa la. M pa ka konprann bagay sa. Pandan 2 jou, wi, 2 jou wi. M pa janm wè l. Enben, sa m ka di w, ou konnen moun isit toujou okipe, nou toujou bizi. Sa w fè yon ti tann pou wè toujou. Men non, li gon bagay ki louch ladan l. M pa kwè sa. Paske li menm ki regle tout bagay yo pou ou ki fè w ka la kounye a. Ya, nan sans mwen di w gon bagay ki louch. Si se li menm ki antre m, m panse l ap anvi wè m, l ap la. Li ka okipe, travay, tou sa. Li gon bagay ki biza ladan. Èske mari l pa di w anyen? Ou pa. Li di m ke li pa la, li pa di m anyen. Men fò w eseye poze l kesyon, ou pa rele Gaël anyen? M pa jwenn li nan telefòn. M pa jwenn li. Gon bagay ki biza. Tann pou wè, jounen an fèk kòmanse, ou konprann? Petèt jodi a l ka vini. Ou pa janm konnen. Omwen l ta di m rete tann li, l ta di m yon bagay. M enkyè paske li pa di m anyen. Paske li di m li pa la. M konnen moun isi bizi vrèman. Ya, m konprann ou. Men m pa kwè si gen yon bagay ki ta pase, yon bagay louch jan w di an, m panse l t ap rele mari l pou l met mari l okouran kanmenm. So, fè yon ti tann li toujou pou wè. Tann jounen an fini, sa depan. Apre sa, kontinye rele l toujou. Bagay sa m twouve li dwòl. Non, m konprann ou. Vrèman estresan, e mwen a mesye a ki la, pa ka wè Gaël. Mesye a menm pa rele l anyen, mesye a pa enkyete. M pa wè l fè okenn mouvman, li di m li pa la. Pitit ou kwè mesye a ta touye Gaël? Poukisa w di sa? Oh, paske li gendwa konnen m pa kouzin Gaël vre. Gon ti dam ki nan kay la, chak fwa m ap mande pou Gaël, li toujou ap gade m. Ki ti dam? Ou konnen Gaël antre m. M pa kouzin Gaël vre. Gaël antre m kòm mennaj li. But m pa vle pou mesye a konnen sa, li touye Gaël, ou pa konprann. M konprann. Se la istwa ye m pa vle. Men nou menm tou nou riske ansanm avè vi nou wi. Epi w nan kay la ankò. Bon, e pa fòt mwen, se Gaël. M pa kwè sa, paske si Gaël pa t pale de sa, avèk tou, m pa, m ba w tò nan, m ba w tò. Paske si w te gentan konnen sè a te nan kay la, sè a konn tout fanmi l, ou pa t sipoze vin nan kay la. Se Gaël pou ki te konnen pou li pa t fè sa. Non, se pa mwen menm. Men cheri a, a, Lè fini m pa gen kote m ale, se li ki antre m. Fò smart tou, ou te sipoze di Gaël, sè l nan kay la, mari l nan kay la, ou konnen sa w ap fè a pa bon, ou te sipoze di l pou l mete w yon lòt kote. Lesansyèl mwen menm se rantre m te bezwen rantre tou. M ka konprann sa, but kounye a w vin mete lavi w an danje, w met lavi Gaël an danje, Gaël met lavi l an danje, ou pa menm konn kot Gaël ye. M pa konn kot Gaël ye, m pa konn sa k pase. Mesye a pa di m anyen, ti dam nan ap rele gade m, sè Gaël la ap rele gade m nan kay la. Enben ok, paske l gentan konnen, li gentan konnen ou pa kouzin li, e trè byento l ap di mari a sa kanmenm. Ou mete tèt ou nan gwo pwoblèm, m ka konprann se Gaël ki antre w isit, men akoz ou pa konn kot Gaël ye, ou pa konn sa pou fè, ou pa gen moun isit, ou pa gen zanmi isit, zanmi, menm lè w te gen zanmi, yo pa ta pral ede w vrèman vre. Sèl sa m ka di w, fè yon jan pou ret nan kay la pandan nèg la, petèt li gen dwa poko ap di w anyen, ou konprann, men fè yon jan mouye poul ou pou w viv anndan kay la toujou. Paske bagay sa yo, e bagay federal yo ye, bagay polis yo ye, yo ka kòmanse poze kesyon epi ou ka nan pwoblèm. Ou konprann? So. But se pa mwen. Mwen menm te bezwen vin isit. Se Gaël ki antre m nan sans ke m se mennaj li isit. M panse li te ka konn kiyès ki mari l la, tou sa. M pa gen moun isit, e m pa gen kote pou m ale, m pa gen fanmi isit. E mwen menm mwen te bezwen vini isit. M ka konprann sa, men nan lavi a fò w jwe, fò w fè wòl enpòtan, gen anpil bagay ki enpòtan, fò w konnen yo tou. Ou konprann? Ou gran timoun, ou gen lespri, gen. Gen anpil bagay ou ka konprann, gen anpil bagay ou ka met devan pou w te gentan wè ou pa t sipoze antre nan kay la avè mari Gaël epi sè Gaël ankò. Petèt mari Gaël, men sè Gaël ou konn sè l, li konn tout fanmi l, ou konprann? So e la ou messed up nèt. Kounya la si Gaël pa la ou pral lage pou kont ou, mari a gendwa pa vle fè anyen pou ou ankò, li mete w deyò, kounya kote ou prale, sa w pral fè? Mwen menm tout pwoblèm mwen se paske m pa wè Gaël la. Si m te wè Gaël m t ap konn sa pou m fè. M te swadizan tande Gaël pa t ka fè pitit. Se kounya m wè se pwoteje l t ap pwoteje tèt li akoz de ou menm ki fè paske mari a t ap plenyen anpil pou bagay pa ka fè pitit sa. Ok. M pa konn si l te pale de sa ansanm avè w. Non, li pa pale de sa avè m. Oh wi, nèg la t ap fè anpil bagay pou pitit la. Men Gaël pa t janm arive ansent tou sa, men se kounya m wè se pwoteje l t ap pwoteje l pou l pa t janm tonbe ansent akoz de ou. Mwen menm,